mesye! Pwoblèm. Kounye a pou kouzen m kanpe pou l di m pou m remèt li kòb li te bay fi a kat li, m pa t menm konnen, kounye a pou m remèt li kòb. Kote m pral jwenn kòb sa a pou m ba li? E m pa menm konnen kisa l te ye avè fi an. Kounye a la, vwala en pwoblèm, hein. Kounye a lè m t ap bay fè chikann anndan an, li t ap bay fè chikann tou. E sa a wi. M pa menm konn sa l t ap fè avè l. Hola, señora. Hola. Yo quiero dos, diga. Ya, sí, ok. Por favor. Ok. Ya. Bien, gracias. Ya. Ya, hija. Una y Ya, una, te la dejo aquí. Ok. Gracias. Gracias. Oh! Gad yon nèg mesye. Sa k gen patnè pa m? Monchè anpil tan pase m pa wè w. Ah monchè. M ekri w, blo m ou pa fè m repons, sa k ap pase monchè? E m pèdi kontwòl ou menn. Monchè m pèdi kontwòl ou nan vil la. Non monchè ou pa ka fè bagay sa. M wè mesaj ou yè menn. Yè m ap panse avè w menn. Sa k regle? Monchè m gen anpil tan nan kapital la la. Kapital ou ye? Wi, m nan kapital la lontan, men m ekri w, m rele w pou m wè si pou nou rankontre. Tande zanmi m, sa w ap fè, ou p ap gon bagay? Non, ou konn ou bay menn pran lari. Ah, m mache m tou. ¿Quiere laptop? Si. Ah, ya. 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 Monchè, nou gen lontan nou pa wè papa. Monchè, ann al pale menn, m bezwen menn, pa gen pwoblèm, m bezwen, fò n al pale. Sa, gad yon nèg fòkè mesye. Ya, sa vle di ke nou pa wè, fòk nou pale men, sa w panse? Yo, monchè, m gen anpil pawòl pou pale. Ann poze la pou nou pale men. M nan yon misyon la, tèt chaje nan vil la. Men kòman misyon an, m pa konprann. Monchè, w konn kouzen m nan Enòkson? Ah, misye Chili toujou nèg? Oh, misye Chili, wap. Se yon nèg ki t ap byen pase, ki t ap byen pase, m panse misye kite Chili men. Misye toujou la. Sof ke misye gon fanm papa, fanm nan tèlman anfòm. Eh, non. Monchè, menm fanm anvi gen fanm sa papa. Non, sa k rive, depi lontan, Enòkson toujou gen bon bagay nan men l, ou konprann? Monchè, misye gen bon bagay nan men l, menm gon kouzen m ki voye m pran fanm nan nan men misye, m oblije. Paske se yon djòb. Non, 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 fò kanpe, fò kanpe. Yon kouzen w voye w vin pran fanm Enòkson. Oblije menm, oblije. Ah, monchè. Non, paske misye te fè yon fòkè avèk kouzen m nan, kouzen m nan vin pran. Se fanm nan fè m t ap fè tout bagay sa yo. Se fanm nan pran misye la, misye. Bon, m di w yon bagay nèg, ou pa konn Enòkson. Enòkson ka kouzen w, men mwen menm, m konn misye trè byen. Bon, m di w, epi tou, misye fè anpil bagay pou ou. Kòman fanmi an? Nan tan sa w ap viv pa gen bagay sa ankò menn. M pa konn sa k ap pase konsa non. Paske m wè Bèl Jwè li menm menm, li pa janm di m anyen pou m konnen sa k ap pase de afè lajan, m menm bezwen kòb la. M ap tann li pou m konn sa l ap di a. Li vini ak yon vye fanm, kounye a vye fanm nan kenbe lajan m. Kounye a la, epi chak lè m pale afè lajan avè l, l ap vire m, l ap tounen, li pa janm ban m yon desizyon kilè l ap ban m kòb mwen. Lafò, jodi a se yon dènye jou pou misye ban m yon desizyon kilè l ap ban m kòb mwen an. Oubyen pou l tou ban mwen jodi a. M pa nan bagay sa menm. Kote m te ka pakèt lajan pou m ta asepte pèdi l nan men yon fanm e m te dèyè pou m bay lajan nan men m anyen m pa pran nan men l. Bagay sa. M ap tann li la. La, jodi a la, m fè bout bagay. Men, kòb mwen dèyè. E, bèl jwè, bèl jwè. Ok, kouzen. A m pa nan kouzen avè w monchè baz. Jodi a, se jou pou m konnen desizyon w, kilè w ap ban m kòb mwen, frè m. Pase kòb mwen deyò, ou vin ak fanm ou, fanm ou pran kat mwen, gen pil kòb mwen sou mwen, chak lè m ap mande w, w ap vire, w ap tounen. Ki afè kòb li ye la, kouzen? Ki afè kòb? Ki afè kòb li ye la? Kòman ki afè kòb li ye a? Kòb kat mwen an gen konbyen pil kòb mwen sou li? Konbyen kòb m te prete nan men w menm? Konbyen kòb? Èske m te rele w m mande w prete yon kòb ou sinon ke ou gon kòb ou anndan an, m al leve kòb la? Ki kòb li ye menm? Anyen sa w di, kòb fanm ou an vòlè pou mwen e li pou remèt mwen, e pa kòb ou te prete m. Kòb fanm ou an vòlè pou mwen. Pa bliye, li te, lè fanm nan te la, li te bon pou ou e li te bon pou mwen tou an menm tan. Misye fè anpil bagay mwen, se vre, men misye pa konn fanm. M oblije. Non, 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 non. Ban m di w, mantalite sa pa bon. Sa pa bon m di w. Enock ede w antre pa bò isi. W ap travay men. Ou gen pwòp vi pa w, ou ka chwazi gen yon moun pou stab. Ou pa ka vin pran fanm nèg la men. Monchè, wè nan moman m ye la, m poko bezwen fanm pou m stab. Sof ke fanm misye a m vin akonpli misyon, fò m akonpli li a m kòmanse m kraze deja. M gentan kase frè m, m pa gen cho nan ankò. Zanmi m ban m di w, mwen menm m pa apiye w. M pa apiye w menm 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 menm. Wè, lè yon nèg byen avèk ou, e lè yon nèg se kouzen w, se fanmi w fò w respekte fanm li. Depi w pa ka, tande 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 m ap pale avè w freo. Depi w pa ka respekte fanm moun nan menn, ou pèdi limit ou. E si Enockson vin aprann, sa k ap pase? Kòman w pral fè konnen bagay konsa? Kòman w pral fè konnen? Kòman sa? Dayè fanm nan kado wi, m gentan gen kontwòl fi a. Oh non. Ou wè fi sa? Non. Gen kontwòl fi a nan pla men. Anpil nan nou, anpil nan nou k ap kraze fwaye, anpil nan nou ki vin pèmèt ke fi yo pa ka viv fidèl ansanm avèk mari yo menn. Lè yon moun gen fwaye l menn fò respekte sa menn. Bon m di w, e lè w gen fwaye pa w, èske w ap aksepte pou yon nèg vini pou vin kraze madanm ou? Monchè wè tout sa w ap di a, si w te wè fanm nan w pa t ap di yo. Zanmi m. Lè w gade Enòk, w ap gade fanm nan, Enòk tou sanble ak yon djèdjè menn. Non, non, e pa vre non papa. Devan fanm nan Enòk se yon djèdjè li ye papa. Non, misye se yon jèn jan misye ye tande papa. Bon m di w, depi yon fanm, depi yon nèg li ka okipe fanm li, li ba fanm li sèvis, li ba l sa l bezwen nèg, pa gen afè djèdjè, pa gen afè mawozo. Li pa t konn, li pa t bon pou mwen nan anyen. Kisa li te konn benefisye ladan? Li te konn fè ti manje l, manje, Monchè, m pa konn nan ki konvèsasyon w te ye ansanm avèk li jiskaske w te remèt li kat ou a. M pa konn nan ki konvèsasyon w te ye avèk li ki fè w te remèt ou kat, remèt li kat ou a. Men, kounye a la, ou di fò m remèt ou kòb ou. Konbyen kòb ou te, m te prete nan men w menm? E, ban m di w, bèl jwè, m pa gen afè konvèsasyon m te avè madanm ou, se yon sèvis m t ap rann ou. M te ba l kat mwen pou l t al pran kòb, si w te ba li l, m pa t ap al nan ba l kat la. Kounye a menm li sove ak kat mwen, degaje. E, jan w wè m di w la frè m, degaje w jan kou mèt Janjak pou w kale m kòb mwen. Ou konn sa m di w la? Afè w di si m pa ba w kòb ou pou m degaje m kèlkonk. Monchè, kouzen m pa t prete kòb nan men w e m pa gen pyès kòb m pral remèt ou paske m pa t pran kat nan men w. Chèche jwenn fi a epi l a remèt ou kat ou a, tande. Moun ki djèdjè a patnè se ou, paske se tan w ap pèdi menn. Okontrè fi a tèlman renmen m pou sèvis m ap bay yo. Ou wè lè l fè manje ban m gou. Monchè nan tan sa moun pa pran fanm pou manje nèg. Ou nan erè papa. Ou pa pran fanm pou manje nèg. Bon papa, m pa ka mize anpil avè w non papa. Paske ou nan yon move liy patizan. Men kote w ap lage la, kote w ap lage la? M ap repliye la menm, m pral yon kote la wè sa. Monchè men son ti bagay m te vin bay la pou m antann mwen la menm. Kòman n ap fè wè la? Patnè, sonje lavi w tande papa. Monchè n ap fè yon jan pou n jere bagay yo men. Sonje lavi w paske. Non m ap fin akonpli misyon epi tout bagay ok. Misyon sa monchè, sa pa yon misyon. Sa pa yon misyon, se lavi w mete an danje. Bon m di w, bon m pale avè w, bon m fini avè w. Wè lè yon nèg pran fanm yon nèg, sa ka rive, ou ka mouri nèg. Paske tout moun pa gen menm mantalite. Monchè bon m di w, wè sa m nan lespri w la, pa gen ka retire, se sèl Bondye. Antouka, Zanmi m, m felisite w. Paske sa w ap fè a la mwen, e bagay malè w ap regle. Monchè n ap pale. Lè m fin akonpli misyon an m ap di w, ou wè kòb la? M ap ba w manje nan kòb la, ann papa. Ou konn konbyen kòb m pral pran la? 15 000 dola. Ok patizan. Kan m fin pran kòb la, m ap rele w, m ap di w, men pa w nan kòb la. N ap pale. Degaje w, degaje w. Pwoblèm. M ap sòti, m p ap rete la, fò m sòti. Ey, ey, banm de pale m ap pale avè w, mwen pa ka di w ap sòti. Tande, banm di w. M di w degaje w ban m kòb mwen, ou di ou pa t prete kòb la menm? Ou wè afè kòb sa, l ap mennen m lwen avè w. Ou wè se pa sa, ou p ap ret nan kay la la. Sa a si w kanpe kouzen. An sa w di si w manti m kanpe? Kisa? Kòman sa? Ou wè afè lajan sa? E pa w kenbe kòlèt mwen kouzen? Pa gen kouzen la, wè bagay yo se yon lòt dimansyon yo pran. Yo si pa degaje w pran kòb mwen, wè mwen m avè w. Men m pa konprann nan ki kontèks ou kenbe kòlèt mwen konsa kouzen. Ok, wè afè lajan sa, si w pa degaje w ban m kòb sa, mwen pa kouzen dezòm mèt yo, wè la tounen de wòch anndan kay la la. Degaje w. Monchè, monchè pa gen pwoblèm. M ap sòti, Men m ap vin pou ou, tande. W ap vin pou mwen? Wi, pase kòlèt mwen kenbe a, m ap vin pou ou. M ap tann ou. M ta byen kontan w antre ak lajanm nan mwen, frè. Gadon tenten, mesye. Nèg la bay radòt, tenten. Oh, m wè l kite pòt la san fèmen. Wè. Nèg la, fanm nèg la fin pran lajan. Kounye a l ap vin di konsa wi l p ap remèt mwen lajan. Atè m ta woule pou ou baz. M ap cheri tout fason pou m pran flanbe nan men fanm nan men anyen m pa pran pou m ta kite tout lajan sa yo gaspiye nan. L ap remèt mwen vle ou pa, l ap kale m lajan m. A non m ap pran sa nan men l. Nan lari a, n ap fè w chita la. Plas nou li, n ap deziye nou. M ap di w yon bagay kouzen m, yon bagay sa k fè m pa ka rele w lakay la, m pa konnen si atan n ap pale, pou madanm nan vin parèt pou l tande n ap pale. Depi otrefwa pase m pa ka konprann madanm mwen nan kay la. Sa k pase? Depi m parèt kouzen, madanm mwen kòmanse ap kriye, madanm mwen toujou men nan machwè l, m pa ka konprann sa k ap pase madanm mwen nan kay la, paske se ou menm ki toujou nan kay la madanm nan pou di m sa k ap pase madanm mwen nan kay la. Men èske w pa kesyone l mande sa k pase? Chak m mande l, li di non li pa gen anyen. Li di non li pa gen anyen. Ou menm ki nan kay la, kòm kouzen m, ou menm ki pou di m, enben, Edokson, men sa k ap pase madanm mwen nan kay la, pou di m. Men si l di li pa gen anyen, sa vle di se pa tout nèg k ap panse avè l. Li gen dwa panse a kèk lòt nèg. Kisa w di la kouzen? Kòman panse a lòt nèg la? Men kisa w ta vle m di w ankò? Bon moun pa gen kenn pwoblèm, li pa gen fanmi ki malad, li pa gen anyen l ap panse, li pa jwenn tout sa l gen. Sof yon nèg l ap panse avè l. M pa kwè sa w di a se vre non kouzen paske madanm nan, m pa ka konprann madanm nan vrèman. Depi m parèt m toujou wè l men nan machwè, l ap panse, m pa konn sa l genyen. M ta renmen konnen sa l genyen vrèman vre. M gen m ap kesyone l pou m mande sa l genyen. Oubyen li ka gen anpil pwoblèm tou paske li wè m la. Ou konnen ou pa gen tan. Vini nan kay la tou, li panse l ap nan lari. Sa l te konn ap mennen yo gen dwa santi l an difikilte pou l mennen yo. Ou kwè? Sa bèl pwoblèm. Ou kwè madanm mwen ka nan eta sa, Diana, fanm m renmen anpil la, m pa kwè. Bon, mwen menm, mwen menm m genyen pou m mande li kisa l genyen tout jounen pou l ap panse. Konprann sa m di w la? Paske li pa ka tout jounen l ap panse, l ap panse, l ap panse. Li, fanm nan rete pou l, paske l te gwo fanm aprè sa ke l ta vin tounen yon ti chèch kò nan menm nan kay la. Paske m wè depi ou vin nan kay la, m wè li toujou gen pwoblèm. M pa konnen se paske ou se yon kouzen m. Men biznis la, biznis la mare kounya. Biznis bloke, m vin nan kay la. Pa gen biznis ankò. Fanm ou wè la papa, fò w pran tan pou konprann fanm ou. Sa w di a se vre wi, fò m pa ta pran tan, paske lè w potko nan kay la, li pa t konn nan eta sa, li toujou byen alèz, toujou byen, kè l toujou kontan. Depi w antre nan kay la, baw! Men l toujou nan machwè. Menm manje madanm nan ap manje, l ap panse. Menm manje l ap manje, l ap panse. M pa ka konprann. Sa w di a genlè se vre. Sa w di a genlè se vre, a kèk nèg l ap panse vre. M pa ka konprann madanm mwen menm menm non mèt. Monchè konsèy m te ka ba w, lè w rive lakay la pa pale fò avè l non. Non, m p ap ka pale fò ansanm avèk li, men m pa ka konprann madanm mwen menm menm menm. Tout jounen l ap panse, men nan machwè, l ap manje, l ap panse, li kouche, l ap panse. Otrefwa pase m jwenn madanm nan ap kriye menn. Mwen, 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 kòm ou di m ou pa gen anyen ansanm avè m, m p ap rete non kouzen. M p ap rete non. Monchè, sa m ka di w frè m, lè w rive, pale ansanm avè l byen, mande l sa l genyen, karese l. Ou wè sa l ap di w. Enben pa gen pwoblèm. Seyè, tèlman se di m fatige la, si m pa degaje m pou m desann deyò a la pou m al pran ti van, pou m al pran ti lè. Depi m wè se nan kay sa m ap antre, franchman m boulvèse. Seyè, m pa konn kisa pou m fè. Franchman, franchman, m pa konn kisa pou m fè. M depi anndan kay la menm santi m te megri, m te peri. Seyè, jiskilè bagay sa yo la pou mwen? Kèt. Ey, wi, vin, vin pale. M pa konprann, m pa konprann sa k pase la. Kanpe, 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 kanpe. Kisa m tande konsa? Sa ki konsa? E poukisa w bezwen kòlte m konsa? Apa Enòkson sot pale avè m la, m tande li di m ou pa vle manje, w ap panse, w ap kriye tout jounen. Sa k pase? Mwen menm m pa t di Enòkson anyen non. Ou pa di Enòkson anyen? Bon m di w yon bagay, si w fè Enòkson sispèk yon bagay, li pa bon pou ou non, sonje sa m te di w.